Byenvini sou chanèl pa w la, KPB Info, konesans sou pawòl Bondye. Lapè e lagras de Dye li kapab miltipliye abondamman sou ou menm k ap tande nou, e nou kontan pou nou kapab rantre lakay ou pou yon lòt emisyon konesans sou pawòl Bondye. Nou espere w trè byen nan Senyè a, e nou kwè Bondye ap kontinye beni w atravè platfòm sa a, ebyen pou glwa li e pou onè li nan revelasyon pawòl li ke l ap devèse lakay chaken de nou menm. Jodi a, nou ta renmen mande ki rezon, ki koz ki fè ke se an espri pou nou swiv Bondye. Yon kò fizik pa an reyalite ka swiv Bondye. Paske kò a se yon matyè ke l ye e li anime pa yon espri. E se espri sa a ki soti nan Bondye, ki, m te kapab di, nan yon sans plizoumwen idantik avèk nati Bondye, paske lòm kreye à l'image de Dieu, e ki ka swiv Bondye. So, se yon espri nan yon matyè, e se li menm ki ka swiv Bondye. Men poukisa se espri a ki dwe swiv Bondye e non matyè la? Rezon ki moutre ke se nanm ou, se lespri ou, se kè ou ki pou swiv Jezi, se paske yon lè w ap kite tout bagay de materyèl. Èske w prale vid? Men si w ap swiv Jezi, ou pa prale vid, ou prale a trezò sa. Hein? Se sa k fè se espirityèlman pou swiv Jezi. Ou prale avèk trezò a. Paske w te pote l nan kè w, ou te pote trezò a nan lespri w, ou te pote trezò a nan panse w, ou te pote trezò a nan nanm ou. So, lè w kite tout bagay materyèl nan mond sa a, trezò a toujou la. E sa ki pli ekstraòdinè la, se ke menm kò w ap kite, men w pa ka kite trezò sa a. Wè, se sa k fè ou pa ka menm renmen tèt ou ke trezò sa a. Nan Matye 16, 24, li di, Si yon moun vle vini apre mwen, ke l renonse a tèt li, ke l chaje kwa l sou do li, e ke li swiv mwen. Wè, sa vle di pou swiv Jezi, fò w renonse a pwòp tèt pa w. Paske, jan m sot di l la, yon lè, menm kò fizik ou ap kite. Kote asirans lan pou letènite? Kote trezò a? Kote nouriti etènèl la? Kote trezò sa yo mete nan lavi w la, nan sak la? Kidonk, se espri w, se tout kè w, se tout ou menm, se ou menm menm ki dwe swiv Jezi. E dèfwa, li tèlman vrè, nou renmen chante chan sa ki di, si m dwe ale sèl, toujou m ap swiv ou. Amèn. Amèn. Si m dwe ale sèl, toujou m ap swiv ou. So nou ankouraje w nan moman sa a, pandan n ap pran konje de ou menm, pou swiv Jezi. E si w dwe ale sèl, piske trezò a nan lavi w, ebyen pa gen anyen ki kapab yon obstak pou ou, pou pa swiv Jezi. Paske trezò sa a, nouriti sa a, se yon nouriti etènèl, e se li menm ki pral kontinye fè delis kè w nan letènite. Se te yon favè, yon privilèj, yon plezi pou n te avè w pou emisyon KPB Info, kòman pou nou swiv Jezi. Nou espere retwouve w ankò pou yon lòt emisyon konesans sou pawòl Bondye. Ke Bondye beni w.